Kouman nou ye mezanmi, kouman nou ye? Ke Bondye beni nou tout. Se pou lapè Bondye a, se pou lapè Bondye a, lapè ki soti nan syèl la, lapè ki soti nan Bondye, kapab anvayi lavi w, anvayi kote w ye a, kay la. Se pou lapè Bondye a kapab ba ou direksyon pou lavi ou, afen ke ou ka konnen kisa pou w fè, kisa ou pa ka fè. Paske sa se prensip lavi a. Prensip lavi a se sa. Bondye te ban nou pawòl li a, li te montre nou kisa li vle pou nou fè, li te montre sa nan pawòl li a. Lè sa a, afen ke nou ka pran posesyon nan pwomès li yo, fòk nou obeyi pawòl li a. Fòk nou mache nan disiplin pawòl Bondye a. Nan Bondye gen disiplin, nan Bondye gen jistis. Bondye pwòp li ye. Se pwòp li ye. Se poutèt sa li etabli wayòm Bondye a sou latè a, pou li te etabli, li te simante wayòm li an sou karaktè, sou sa k dwat, sou onore pawòl la, sou kenbe pawòl la. Sa vle di, anfen, moun ki obeyi l resevwa benediksyon, moun ki pa obeyi l pa resevwa benediksyon. Ou menm, mwen kwè ou menm te tande plizyè pastè preche sou lanmou Bondye. Bondye se lanmou. Reyèlman, apòt Jan ban nou definisyon sa, Bondye se lanmou. Men, gen anpil, anpil moun ki bliye yon sèl bagay. Anvan Bondye manifeste lanmou, li manifeste jistis. Pa vo anyen li voye lanmou li ban nou si nou, sa vle di nan pati pa nou, n ap mache nan enjistis. Sa vle di yon bagay pa dakò ak lòt. Pa gen maryaj, pa gen alyans nan yon bagay konsa. Lè sa a, nou tande anpil yo pale sou lanmou Bondye. Bondye se lanmou. E plizyè moun panse konsa. Bondye se lanmou e nan lafen, li va padonnen mwen, li, nan lafen tout bagay, li va delivre tout moun, paske lanmou li ye. Sa se yon manti. Sa se yon bagay ki soti nan dyab. Paske Bib la di sou kòlè Bondye a. Èske ou konnen ke Bondye fè yon kòlè? Premye moun, premye moun ki te viktim kòlè Bondye a, ki te resevwa kòlè Bondye, ke kòlè Bondye a tonbe sou li, moun sa rele Ezaou. Ezaou, frè Jakòb la. Ezaou rejte dwa pou l vini premye moun, fils aîné. Li rejte otorite Bondye te bay Abraram, apre sa pou Izarak, e apre sa, benediksyon sa rezève pou Ezaou, men li menm te rejte. Se poutèt sa Bib la di ke Bondye te fache, te fè kòlè kont Ezaou. Men, gen moun ki di, Bondye se lanmou, kijan li kapab rayi oubyen fè an kòlè? Se, mezanmi, si ou menm li pawòl Bondye, bon, nan fim Jenèz, ou pral wè sa byen. Pa gen kondisyon pou ou fè separasyon, pou ou mete lanmou nan yon bò e lajistis nan yon lòt bò. Pa ka fè sa. De mache ansanm. Si pa gen jistis, pa gen lanmou. Men nou pral pale sou sa nan yon lòt jou. Sa m ta renmen fè ou konnen, se sa. Pa egzanp, pa rapò ak kòlè Bondye, li di konsa. Men sa Senyè a di ankò, se Bondye a k ap pale atravè pwofèt Jeremi. Li di konsa, madichon pou moun ki vire do ban mwen pou mete konfyans yo nan moun parèy yo, pou konte sou sa moun ap fè pou yo. Y ap tankou yon ti pyebwa nan dezè. Bon, nou te gentan li sa plizyè fwa. Men, M pa t jan te antre pwofon nan sijè sa, tankou m te fè yè nan moman m t ap medite sou tèks sa a. Lè Bondye pale madichon pou moun, imajine mezanmi, imajine mezanmi, lè li di madichon pou moun, ki moun ki ka vire sitiyasyon sa? Chanje sitiyasyon sa? Lè li te madichonnen Kayen, kisa ki te pase avè l? Dayè, m te pale sou Ezaou, e se Ezaou e Jakòb. Bondye renmen Jakòb, men li te fache sou Ezaou. An respè Kayen, Kayen te resevwa yon madichon, Bondye te madichonnen l paske li touye frè ki pi piti a akòz anvi oubyen jalouzi. Se poutèt sa, fò ou konprann ke sa posib Bondye madichonnen, Bondye rayi, Bondye fè an kòlè. Li te bay, imajine, ann kalkile sa. Bondye te bay sèl pitit li a pou mwen, epi mwen rejte, mwen vin rejte sakrifis li te fè pou mwen an. Kisa ou ap panse ki va pase avè m? Li te bwè gode madichon an, afin ke mwen menm ka bwè nan gode delivrans lan, epi mwen vini la e rejte gode delivrans lan. Imajine kisa ki va pase avè m. M pa ka pa chape anba kòlè sa a, si mwen aji konsa. Li di konsa, madichon pou moun, se nenpòt moun. Ou pa ka fè m konfyans, mwen pa ka fè w konfyans, mete konfyans mwen nan ou. Sa se yon bagay ki fò anpil, evèk. Wi, sa se yon bagay ki fò anpil, paske konfyans, se ou delivre. M pa gen dwa pou m fè konfyans nan tèt mwen. M pa ka fè tèt mwen konfyans. M pa ka mete konfyans nan tèt mwen. Lè l te di, madichon pou moun ki vire do ban mwen pou mete konfyans yo nan moun parèy yo, sa vle di nou pa ka fè okenn moun konfyans. Paske nou konnen feblès nou yo, nou konnen feblès lòt moun yo. Konbyen moun di konsa, ban m ale nan bal, men mwen menm m pa fè anyen, m ale sèlman pou m fè yon ti gade, pou fè yon ti distrè. O, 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 lè yo rive nan bal, yo plen ak dwòg, bwason, pwostitisyon e tout bagay sa yo, pa vre? Gen kèk moun ki fè konfyans nan fòs ponyèt li, epi lè li rann kont, li te gentan tonbe nan lachè a, epi li fè tout egzakteman okontrè ak sa ki nan pawòl Bondye. Se sa k ap pase nan mond lan. Gen moun ki yo fè yon kou inivèsite, epi li panse konsa, mwen menm, kounye a la, mwen, m ap soti byen, mwen anfòm, mwen gen yon diplòm. Non, pa nesesèman, paske moun ki fè lòt moun konfyans resevwa madichon. M pa gen dwa pou m fè okenn moun konfyans. Lè m pale konfyans, konfyans sa a, se pa, pa egzanp, mwen fè madanm mwen konfyans e li menm fè konfyans mwen. Se pa kalite konfyans sa a. Konfyans, Bib la di, nan Jeremi, se konsa, li pa ka konte sou lafwa m, e mwen menm m pa ka konte sou lafwa l. Li menm bezwen devlope pwòp lafwa pa l, e mwen menm bezwen devlope pwòp lafwa pa m nan. Si li konte sou mwen e mwen menm pa byen ditou. E si mwen menm vini yon jou ke mwen menm vini fèb nan lafwa. Sa vle di, mwen pa gen dwa pou fè okenn bagay konfyans, sinon nan Bondye. Epi, lè nou pa espere nan li, lè nou pa fè konfyans nan li, lè nou pa mete konfyans, tout konfyans nou nan Bondye, Bib la di ke moun ap vini anba madichon. Nou vini la ansenye nou, nou vini la pataje tout bagay sa yo pou nou, afen ke ou ka konnen ki gen yon sovè, gen yon moun ou ka fè l konfyans, ou kapab delivre lavi w nan men l. Epi ou mèt espere nan Senyè a, rezilta, bèl rezilta li pare pou ou yo. Se pa tankou ou espere, tankou jan ou vle, nan moman ou vle. Lè nou bay tout bagay nan men Senyè Jezi a, li menm va pran swen lavi nou. M p ap janm bliye, m pa ka bliye yon okazyon, 3 mwa anvan, m t ap pase kèk pwoblèm. Epi m te vini bò kote Senyè, e m di l konsa, Senyè Jezi, o Bondye, epi li enspire mwen. Li te di m konsa, pran swen mouton m yo, epi mwen menm pran swen w. Li te pale m sa, pran swen mouton m yo, fè m konfyans. Pafwa, mezanmi, nou la, nou ak ansyete pou fè yon bagay, pou fè yon lòt bagay, pou rezoud tout pwoblèm nou yo. Tout moun se konsa, tout moun fèb, tout moun fèt an labou. Labou, ou konprann sa m ap di la? Men kijan nou ka fè labou konfyans? Kijan labou ka fè konfyans nan lòt labou? Se poutèt sa li di, madichon pou moun ki vire do ban mwen, pou mete konfyans yo nan moun parèy yo, pou konte sou sa moun ap fè pou yo. Se sa ki te pase avèk Ezaou. Ezaou te fò, yon moun fò, yon moun ki konn chache zannimo pou manje. Men frè ki pi piti a, se moun kay la. Men Ezaou te yon moun fò, yon moun byen kanpe. Izarak te fè kè kontan anpil paske moun ki t ap vini apre li, Ezaou, se yon moun byen kanpe e t ap fè benediksyon pase youn pou lòt nan fanmi li yo. Men, Ezaou te rejte, te meprize benediksyon ki soti nan papa l, ki soti nan granpapa l, ki soti nan Bondye. Bondye te bay benediksyon sa pou Abraram, Abraram pou Izarak, Izarak ta pral pase benediksyon sa pou Ezaou. Men, li te di, nan yon jou li te grangou, e Jakòb t ap fè yon bèl manje, epi Ezaou te di, a, ban m yon ti pati nan manje sa, epi Jakòb, ki pa egare, te di konsa, m ap ba ou l, men ou ban m dwa benediksyon premye pi piti a. Epi li di, ah, kisa pou mwen se benediksyon sa? Paske mwen fò, mwen byen kanpe, se konsa li chanje otorite Bondye te ba li la pou yon plat manje. Se menm bagay, pa egzanp, pou ou konprann byen sa m vle pale avè w lan. Sa, pa egzanp, mwen deklare m pral resevwa Sentespri a jodi a nan sèvis, jodi a aswè, epi m di konsa, mwen gen konviksyon m pral resevwa Sentespri a. Men, nan lajounen, yon moun vini bò kote w e di konsa, ann ale nan tèl kote, ann ale nan yon bal, ann ale fè yon ti distrè, demen ou pral nan legliz, nan dimanch ou pral nan legliz, epi ou mete nan tèt ou konsa, ah dakò, dimanch m pral nan legliz. Bon, lafwa ou te genyen pou resevwa batèm nan Sentespri jodi a, ou pèdi paske ou rejte, ou rejte kòmsi sa pa valab. Ou rejte batèm nan Sentespri a. Sa se pi gwo rezon poukisa plizyè moun fè jèn Danyèl, fè jèn pou pa manje, pa bwè, e pa resevwa batèm nan Sentespri a. Paske yo priyorite nan kèk moman nan jèn y ap fè a, priyorite nenpòt lòt bagay e kite pou lòt jou pou yo resevwa batèm nan Sentespri a. Se kòm meprize Sentespri a. Ou ap konprann sa m ap di a la byen. Se pa sèlman sa. Li kontinye, li kontinye ap di konsa, y ap tankou yon ti pye bwa nan dezè k ap pouse nan yon tè sèk, nan dlo. Epi, li di konsa, nanm, ban m di w sa, nanm Li gen rapò ak kè. Kè gen rapò ak nanm. Depi yon moun separe, i elwaye kè a depi Bondye, kisa li ka espere nan men Bondye? Pa egzanp, ou menm ki se yon moun fidèl nan legliz, ou se yon moun ki akonpli tout obligasyon ou yo, ou pa viv, ban m di sa, ou pa viv nan lemonn sa, ou pa viv nan peche, men, menm konsa, lè ou ale nan legliz, lè ou al nan legliz fè Bondye adorasyon, ou pa nan peche, ou viv byen anfòm ak Bondye, ou akonpli ak obligasyon ou yo. Men, lè ou rive nan legliz la, pastè a ap priye, chante, epi kisa ou fè? Ou kite kè ou separe e lwen Bondye. Sa vle di ke lespri ou nan legliz, lespri ou nan legliz, men nanm ou pa la. Nanm ou nan yon lòt kote. Nanm ou pa nan men Senyè a. Nanm ou fè ou panse nan maryaj, nan mennaj, nan moun ki te kite kay la, kè ou nan yon lòt bò, èske ou konprann? Se poutèt sa, Bondye te di, moun sa yo onore m ak bouch li yo, men kè yo lwen. Sa vle di ke lè yon moun kite kè li lwen Senyè a, li se yon moun madichonnen menm jan an tou. E sa se youn nan rezon poukisa nan legliz gen anpil moun kretyen ki echwe nan lavi a. Moun ki gen lavi detwi. Moun ki se kretyen yo ye, men yo pa wè Bondye nan lavi yo. Se poutèt sa Bondye, zanmi m yo, lè pawòl Bondye a di pou nou pa, nou elwaye, moun elwaye kè e kite lwen Bondye, se kòmsi li separe, se kòmsi li divòsye, se kòmsi li fè yon divòs ak Bondye. Se kòm, tout bagay sa yo, se kòm yon ofans. Se kòm yon moun ofanse Bondye, yon ofans ki grav anpil. Bon, lè gen kèk moun ki vini premyè fwa, moun ki katolik, moun ki pa konnen anyen sou pawòl Bondye, moun ki soti nan kay bòkò, li al vizite legliz la, moun ki pa konnen Bondye, pa gen anyen ak Bondye, moun sa yo pa, tèks sa, se pa pou yo. Konprann? Tèks sa se pa pou yo paske yo pa konnen Bondye. Men, tèks sa trete sou moun ki nan legliz ki di yo gen Sentespri a, men, si ou genyen Sentespri a, ki kalite lespri se sa? Ki kalite lespri se sa si kè ou lwen, ou anndan legliz la, men panse ak kè ou lwen, lwen nan mennaj, nan pitit ou yo, oubyen nan nenpòt lòt moun. Senyè a te di tout bagay sa yo pou pèp li an. Li pa pale pou moun ki pa pèp li an, pou moun Filisti yo, moun payen yo, li t ap pale pou pèp li an. Li te di, madichon pou moun ki vire do ban mwen pou mete konfyans yo nan moun parèy yo, konte sou sa moun ap fè pou yo. Sa vle di, fè konfyans nan kapasite, fè konfyans nan entèlijans, nan sajès li genyen, li fè konfyans nan jistis, fè konfyans plis nan tèt li pase nan Bondye. Se kòmsi li fè tèt li pwòp Bondye. Li l ap aji kòmsi divòse, si mete Bondye lwen lavi l. Mezanmi, Bondye, li se yon Bondye gran, se yon Bondye ki gen lanmou, gen konpasyon, mizerikòd, men li jis. Nan li gen jistis. Sa bon anpil ou menm k ap gade m nan emisyon sa, ou menm k akonpanye mwen nan paj la. Ou fè yon bèl avalyasyon nan lavi ou, ou menm sonde tèt ou. Paske anvan. Ou regle sa ki deyò a, ou touche kòb, ou etidye, ou marye. Fè yon analiz pwofon nan kè w. Paske, pafwa, ou se yon moun ki pote nan tèt ou rankin, angwas, kòlè, dezi pou pran revanj. Petèt kè ou atache ak yon moun e ou pa louvri moun sa, louvri men moun sa pou bay kè ou pou Jezi, kè ou nan men Jezi. Konsa, se enposib pou fè Bondye plezi. Se enposib pou vini yon moun plen ak benediksyon. Itilize entelijans ou. Panse avèk rezon. Pa ale tankou plizyè moun ki di, ah, Senyè se gadò mwen, m pap manke, m pap janm manke anyen. Ah, mezanmi, pap janm manke anyen pou moun ki se mouton li yo. Si ou pa, se pa mouton Bondye yo, ou ap mouri grangou. Eskize m, pa bat mwen non. Sa se yon bagay ki fò, paske mwen menm gade plizyè moun ki gen pawòl Bondye nan bouch, yo kenbe plizyè vèsè biblik nan tèt yo, yo konnen tout sa ki nan Bib la, men yo pa mete okenn bagay nan aplikasyon. Se paske kè moun sa yo lwen, byen lwen Bondye. Se poutèt sa yo malad. Se moun sa yo ki prèske pou tonbe nan lanfè a. E espirityèlman, plis, sa m pale w la, espirityèlman, se poutèt sa Jezi te di pou youn nan kèk legliz. Nan liv Apokalips la, li te di, ou se pa cho ni frèt, ou se tyèd. E se poutèt sa mwen santi volonte pou vomi. Mezanmi, pa vo anyen ou vini la, ou santi byen tande bèl mesaj la, e di alelouya, glwa, pa vo anyen. Ou renmen sa m ap pale a la, pa ajoute anyen nan lavi m, pa ajoute anyen nan lavi ou. Sa ki va ajoute nan lavi ou, se ou mete tout bagay sa yo an aplikasyon. M pa t vini la pou fè yon bèl diskou, pou fè moun yo plezi. Mwen vini la pou eseye delivre moun ki prèske pou tonbe nan lanfè a. Si ou se youn nan yo, mwen la pou ede ou. Fè yon evalyasyon, peze lavi ou, fè yon egzam sou lavi ou, sonde tèt ou. Se poutèt sa apòt Pòl te di, anvan ou patisipe nan Lasent Senn, egzamine byen, sonde byen tèt ou. Byen, byen. Se pou nou sonde tèt nou anvan ou manje pen ak bwè an dlo. M te pale anpil. Ke Bondye beni nou tout e pa bliye sa. Madi k ap vini an, fim Jenèz ki va ede anpil moun fè yon desizyon, pran yon desizyon lavi yo pou sa ki pi bon. Ke Bondye beni nou tout nan non Senyè Jezi.